Ayiti, kiyès ki vrè papa w? Ou konnen manman, vi a gen sa ladan, epi le pi souvan sa pa yon pwoblèm pou nou menm. Lè yon fi di yon nèg li renmen l. Manzè ban pran nan menm. Sa pral itil li mesye? Mesye w ap di mal. Oh shit! Men sa wap di malfini ye, medam sa malfini yo ye nan lari a wi. Lespri a lwen. Joe mwen ansent! E sa m di w? Lespri a domine toujou de li. Menm si w pa vle m pale avè l pou ou kanmenm, m ap eseye wè si m ta tcheke sa, regle sa. Ok? Bonne chance. Poze wi frè. Respè. Pa kite pwoblèm lavi pote w ale pou w pa pran tire wòch nan lari a non papa. Pa enkyete w frè m. Moral mwen pi wo pase lanmò, m ap jere sa ok. Anben pa gen pwoblèm frè m. Dakò frè pam. Hey, a bebe a! Mwen pa sanble a santi m byen non. Sa k pase m konsa la? Epi non sèlman sa, epi menm mwa a rive m pa menm wè mwen menm. Bon, rele Joe. M ta panse si mwen sa sèl mwen pou kò m. Gade. Alo? Kòman w ye Joe? M anfòm wi. Bon m di w, m lakay mwen, w ka pase kote m silvouplè? Humm Non, se pa l non, se yon moun ki sou liy nan k ap rele. Ah enben ok. M ap tann ou tounen. Humm pitit malgre m wè jan kè m kontan la humm ou ta konn ou pa konn sa kap pase. Sa k gen menm? Ah mesye Paul m santi de yon pandan. Mesye Paul ou gen oh. Mwen menm akoz de santiman ke m pa gen pou li ankò m jis pa vle l pa bwa. Oh sa k fè sa? Pa reyaji konsa. Bon m di w depi lè ke m piti mwen tap, sa vle di map leve nan kay lan, m wè m pa twò alèz ansanm avèk li depi o debi. Kounye a sa vin rann ke mwen menm m vin pa twò alèz ansanm avè l. Men. M pa renmen sa, m pa kache w m pa renmen konpòtman an. M pa ka di pa bon, petèt ka gen yon malantandi, yon mezantant tou sa, men kounye a la pou kounye a jounen jodi a pou ap di mesye Paul, m pa renmen sista. Bon, m konprann sa w di an. Bonè! Cheri doudou! KS! Cheri! Mon amour! Kòman w ye? Trè byen cheri, e ou menm? Trè byen gras a Dye. Dat ou fè m ret chita ap tann ou pa janm vini. Fè yon ti chita tande m ap antre avè w. Ah chita? Oh mon Dieu! Merci chérie! Surprise pou ou an menm tan. Ah, si se surprise? Non, n ap antre anndan pito. Anndan pito. Sorry. Pa gen pwoblèm. Dakò. M ta swete pou kè m pa ta rete cheri. Non bébé. Bon okontrè ou kontan ou pral kontan. Bon, si w wè sa pou m pa vini pou m ret anpil tou, paske w konnen kite m kite aktivite mwen, e pou m kapab wè si m te ka reponn avèk envitasyon sa w fè m nan la. Fòk ou prese konsa. Non, ou konnen cheri, m oblije. Bagay sa bon. Gen bagay m pap pran non. Ok, dja. Kòman w ye? Nou trè byen. Konnen. Sa te byen pandan nou. Sèlman dosye yo k ap miltipliye. M konn sa. Ou konnen, prèske, de tanzantan mwen rete, ou toujou vin nan lespri m. Men just, moman inopiyan sa m te pase a, m pa ka parèt nan lespri m, peu importe jan sa ta ye, mezanmi. Oh. Men yon sèl bagay, m ankò an dout. Bon, n ap gentan, n ap gentan pale, n ap gentan, n ap gentan pale sou sa. Ou fè m pè wi. Non, pa anyen. De preferans, kòm ou te gon sipriz pou ban mwen, e m ta renmen tande l. Ou wè sipriz la? M pa konn si e pale w ap pale, m pa konn si se yon bagay w ap ban mwen, m pa konnen. M pa wè kote m kòmanse. Tèlman kòmsi m santi kè m kontan pou chante. Kè w kontan? Ou konnen, bon, semèn pase m pa t vrèman santi m byen wi. Yon ti kras sou do, piti men m t ap swiv yon bagay avan. M te rele w pou m te mete w okouran. Men pandan mwa sa la m ap gade, yon lè solèy m wè, m pa wè l. Ta sanble m ansent. Joe! Wi. Sa k pase? Talè, sa w di li la? Ou pa konprann Joe? Non, ou konnen lespri yon ti jan lwen. Non, pa fè m sa. Men non si w ap pale cheri, lespri a lwen. Joe mwen ansent. E sa m di w. Ou pa pale ansanm avèk Ishka? De ki Ishka w ap pale m la? W ap pale mwen, franchman, lontan m te ka di m gon bagay ki te ka domine m. Men konnya la frè, chè, ou wè e pase m sot byen pase la ansanm avèk ti mennaj mwen la frè. Oh men, ou wè piti sa fò n ta brase l men depi maten nan lari a la solèy la cho men. Men manyen n pa gen pou n manje la men fò n ta brase misye men. Bon, bon. Mesi monchè. Non y ap pran pou ti madanm, ti bèl manman menm. Kòman sa? Pa vle, mwen pa ansent. Men non cheri, banm di w. M pa konprann. Si konnya la ou di m ou ansent, konnya sa m pral fè la? Kòman sa w pral fè a? W ap pran responsablite w Joe. Kòman, m pa konprann. Talè yon bebe m annafè? E pa sa cheri. E pa sa paske fò w kapab byen konnen paske m te konnen w ansent e ou ansanm avèk Richcad. Richcad konnen byen se zanmi m li ye. Kounya w konn sa? Talè kounya w fè refleksyon sa? Dat sa poukisa w pa t fè l avan? Pa fè m sa tande Joe. E tout nan cho sa m pa t bezwen rantre. Kounya w pa t bezwen antre ladan l, men lè l te bon pou ou a w t ap griyen dan w te ozanj, epi kounya w pa bezwen antre ladan l? Sa w vle? Ban m di w yon bagay. Sa w panse? M ta rive nan famasi, achte yon konprime pou ou, ou ta jete l. Ey! Hey! Kiyès ap mwen deyès ki pral rann ou sèvis pou sa? Pa t ap gen kòb pou peye, pa fè m bagay pou sa. Men kijan sosyete a pral pran nou la? De ki sosyete w ap pale m? M marye a Richard? M pa marye a Richard non, pa fè m bagay pou sa. Epi m pa sosyete w. Ou tèlman fè m nève ou prèske fè m bege nan sa m ap di yo. Vrèman dekontwole lespri m Déesse. Mwen dekontwole lespri w? E sèl sa k fè m pa vle mare pye m nan jan de bagay sa yo. Franchman, m pa ta tande sa yo. Pa fè m tande konsa. Men non, men non. Fò w ka konprann Déesse. An, kounye a Richecard se zanmi w? Poukisa, sa Richecard vin chèche la? Sèl bagay. Depoze Richecard atè. Bon ok. W ap rele Richecard, w ap oblije rekonsilye ansanm avèk li, al kouche ansanm avè l, epi w a di l ou ansent, epi fini wi. Joe, ou konn sa k pase apre 2 jodi, se ti djòl ou a ta pa fout janm di bagay konsa ankò. Déesse. Fèmen. Déesse. Salut, monsieur. Oh, sa k ap fèt bèl manman, kòman w ye? M pa pi mal non, ou menm? Poze, sa k regle menm? Ah, ou konnen nou la. Sa k ap fèt menm? Kò w pa mal non. Non, ou konn sa nou ye. Depi n bò lari a, nou nòmal. Byen nòmal ou konnen. Kòman an Ayiti, depi yon fi di l renmen yon gason, toujou gen pwoblèm. Ou konnen manman, vi a gen sa ladan, epi le pli souvan sa pa pwoblèm pou nou. Lè yon fi di yon nèg li renmen l, se yon fyète li ta sipoze ye pou yon gason. Pa tout gason. Pa konn pou tout lòt nèg yo. Paske nou sipoze wè bagay sa yo k ap fèt la. Men ou konnen, fò sa rive fèt nan sosyete a men nou pa ka pè moun pou sa. Enben, ou pa prete yo? Ok. Manzè fè anpil dega, mesye. Gad manzè ale, mesye. Gad chwa manzè sou mwen, mesye. Oh! Manzè frekan, wi, menn. Men, santiman ou pa ka kache l. Ou pa gen santiman pou yon moun, se depi w pa gen santiman pou moun nan, se tou pwouve l sa. Mwen menm, m pa gen santiman pou l ankò. Epi, semèn pase a, pandan sè m nan vin la, m sispèk y ap kache m yon bagay. Paske m te anndan, m ap tande. Mwen pandan ke m t ap ekri avèk Joe, m tande y ap pale yon bagay anndan. Bèl koze ou t ap ekri avèk mesye Joe? Oh, enben, kòman m pa ekri avè l la? Kounye a la. Bon m di w yon bagay. M konn tou sa deja. E pa bò l ye. M di w sa, chache rezoud pwoblèm nan. Ou konprann? Se ou pou chita avè l, epi bon, kòm li a pa bon, m pa ka di w chita non. Pou rezoud bagay la, ou konprann? Wi, m konprann wi. Men se manman m bezwen, li bezwen konn plis bagay paske m santi l ap kache yon bagay e m santi mesye sa genlè pa menm vrè papa m. Oh, pa di konsa menm. Non, men bon, m pa konnen paske mwen se sa m panse, sou fason ke l ap pale ansanm avèk sè m nan la, m sispèk ke mesye Paul pa papa m. Pa di bagay sa oh. Bon, m ap swiv paske mwen menm se la m ye, mwen menm depi gen yon bagay k ap kache fò m konnen. W ap konnen paske menm ou gentan ap jije konsa, ou gentan ap pran lapati ou mesye pa papa. Non, mèt Wozo, m ap wè, m ap panse avè m ap trè dou sou sa paske m p ap ka ret nan kay la konsa avèk yon moun ke m pa menm gen santiman pou li non. E m pa menm ka rele l papa, m rele mesye Paul. An pa bèl. Pale a manman l, apre sa w ap pale a mesye Paul. Epi m pa renmen fason w ap di mesye Paul papa. Ebyen, bon se Paul li rele, m ba li yon respè, mesye Paul. Non, menm kòm pitit li rele papa. E nan senti li soti pitit. Oh, pa aji konsa Casty. Kòman? Li poko, li DS poko janm pale avè w? DS. Pale serye wi la. Pa bezwen poze. Menm sa w konn ki pase a. Monchè, kòm m pa twò pale avèk li, men m ta plis konseye w tou antanke zanmi, menm si paske yo toujou di w depi gason an bezwen l oblije fè sanwont li, ou konprann? Fè chen nan pye l, nenpòt jan, paske si w renmen fanm nan vre, fè chen, fè, bon m pa ka di w, m pa ka ba w konsèy pou kite sa. E pa renmen m pa renmen l non, se plan sanwont lan m pa vle itilize menm. Non, ban m di w. Serye. Ou wè, depi w bezwen. Lanmou fè tout bagay, e lè se bagay m p ap fè pou lanmou. Non men se sa ki koz w ap soufri, w ap soufri, w ap soufri, w ap soufri, w ap soufri. Mwen di sa wi DS. Wi ou menm menm Joe. Ou menm sa k genyen? M pa t janm konnen si e te konsa w te ye non. Ou mete m nan faz pou m reyaji mal ansanm avè w. Imajine w konn tout kòman relasyon mwen menm ansanm avèk Rich t ap ye. Ou pa t konnen kòman relasyon an t ap devlope? Tande, tande. Mwen kwè m ap okipe, m ap okipe. Ou konn sa m ap fè? Fout ou deyò lakay mwen. DS. Fout ou deyò e sa m di w. Pa gen pwoblèm m ap fout ou. DS. M ap fout. Deyò tande, m pa nan tenten avè w non. M panse se t on moun wi Joe te, franchman m panse se t on moun dan afè m regrèt wi. Li ta fout vini e sang li vin la. An kisa k fè la jodi? Mene tande tèt chaje. Eta sa Joe te ye? Franchman m regrèt m te nan afè a. Pou Joe pèmèt mwen pou m retire timoun nan pou m jete l. Men frekansite. Epi l pa wont ankò non l fè je l byen chèch pou l di m pou m bay Richcard pitit nan. A ki figi m pral di Richcard sa se pou mwen? sa, se sa, kontwole emosyon, ou konprann? Bon, se sèl manman m sèlman k ap ka di m kiyès ki papa m. Oh, konbyen fwa m dwe ba di bagay konsa? E menm si l pa ta papa w, pa konn kote l soti avè w epi e pa papa w paske papa pa sèlman kòmsi moun ou soti nan sen ti mete w nan vant manman w tou sa non. Se moun ki toujou la avè w, m te ka di depi lè manman w ap konsevwa w nan vant li, pou l leve w, l edike w, tout bagay sa yo. Ou konprann? E menm si l pa ta papa w, dwe respè a. Oh, pa fè sa cheri. Mwen, franchman, m kòmanse santi m pa alèz. Dieu merci, manman w la, papa w la. Poukisa n pa met tèt nou ansanm nou rezoud pwoblèm sa pou tout bagay sa yo fini? Ap pale anpil, bay dèyè do moun, tout sa li pa bèl. Met tèt nou ansanm on fanmi nou ye, ou konprann? E pa yon lòt moun ki pou vini, pou vin mete lapè nan sa, vin mete yo la. Moun pa bezwen konn afè nou 3 la, nou ta fè diskite bagay sa. Bon, mwen m konprann wi, men sèlman m gen dout. Ebyen se sa mwen di w. E pa yon lòt moun ki pou vini, ki pou vin mete, ki pou fè nou jwenn solisyon. Ou la, manman w la, papa w la. Met tèt nou ansanm pale, lòt moun pa bezwen konn afè nou. Ben ok, fò m jwenn yon solisyon. Enben se sa l ye, sis. Oh! Kèt! Manzè bon sou mwen wi. Banm pa telefòn gade! Ti kana konsa medam, manzè ban pran nan menm. Sa sa pral itil li mesye? Men se yon ti malfini ye, medam sa malfini yo ye nan lari a wi. Alon ti kana konsa l pran menm yon dola l pap vann li non, l ta banm sim nan m pran plezi m. E kontak yo ki enpòtan pou mwen, sa pa yon pwoblèm. Kèt menn! Kèt la pa mande pou nèg poste non menn la pa bon mwen papa banm ale menn jounen an deja pa bon mwen la map pran ti linyon la medam ap fè rasa sou mwen ale papa ah ah. Dezòd nan men nou. Poste nou papa ale nan men. Imajine w konn tout kòman relasyon mwen menm ansanm avèk Rich t ap ye. Ou pa t konnen kòman relasyon an t ap devlope? Tande, tande, mwen kwè m ap okipe, m ap okipe. Kòman sa? Tande, mwen pa pouse. Men non cheri, ban m di w. M pa konprann. Si kounya la ou di m ou ansent, kounya sa m pral fè la? Lespri a lwen. Joe, mwen ansent. E sa m di w. Fout ou deyò lakay mwen. Oh, DS. Fout ou deyò e sa m di w. Pa gen pwoblèm ap DS. Èske w pran tan w pou eksplike Casty kiyès ki vrè papa l? Ou konnen manman, vi a gen sa ladan epi le pi souvan sa pa yon pwoblèm pou nou menm. Lè yon fi di yon nèg li renmen. Manzè ban pran nan menm. Sa sa pral itil li mesye? Men se wap di mal. Oh shit! Men se wap di malfini ye, medam sa malfini yo ye nan lari a wi. Lespri a lwen. Joe mwen ansent. E sa m di w.